Non pa m se Richou. Anpil moun t ap mande si m mouri. Non, m pa mouri, men m pran baton nan gou Jezi. Timou, di yon mo pou mwen, paske m tande pita yo ka ban m yon dezyèm pase, yon lòt pase la, m ap pèdi Dada nèt. Wi! Sa sèvi m kòm yon leson. Epi, li pa sèlman pou mwen non, men pou anpil jèn fi tou. Paske m konnen gen anpil fi sa ka rive. Paske pye yo pi lejè pase pa m. Jeff, kòman w ye? Ou an dirèk wi, m pa konnen, ou an dirèk wi. Ya, m anfòm wi, m anfòm trè byen wi. Ok. Jeff pale non, sa k pase? Kòm ou menm m konnen ou pwòch Chalè, e kòman zen an ye menm? Demwazèl sa, èske l vivan? Èske l mouri? E pou ki rezon menm li pran vole baton sa? Demwazèl la pa mouri non, demwazèl la vivan wi. Paske demwazèl la li menm pou kont kò l si l vle, li gen pou l fè rezo a rekonèt ke l pa gen, paske demwazèl la pa mouri non. E se byen malere m tande gon pakèt moun sou rezo a m wè k ap pran pawòl sa pou yo ka fè kòb avè l. Ou wè sa m di w la? Men Ayisyen ipokrit. Ayisyen ipokrit. Gade kòman nèg yo ap imilye medam yo nan blende a. Plizyè fwa nan blende lapolis yo. Plizyè fwa lè m di sa, lè medam yo sot nan geto, lapolis vyole yo epi tiye yo. Poukisa k fè moun yo pa pale de sa yo? Demwazèl ki avèk Chalè a, okontrè, Chalè li menm, li fè yon jès ki bèl, ke olye yo felisite sa, yo pito ap kritike l. Sa vle di moun yo e sa yo renmen yo menm. Lè y ap fè moun konnen sa k mal pou yo ka fè kòb, pandan yo menm yo pi mal. Ok, Chalè avèk demwazèl la ap viv nan kay. M pa t konnen vi pèsonèl yo. Men, Chalè eksplike m bagay la de bòn sous, epi m mennen ankèt mwen tou, m vin konn tout reyalite yo tou. Ok malgre gen nonm ki site nan bagay la kote m wè gen k ap fè bòz k ap di m te di pou touye demwazèl la m pa t okouran de relasyon an de bagay sa yo ok sa k vin pase Chalè ak demwazèl la nan kay y ap viv ansanm e gen de ansyen zanmi Chalè ki ènmi l kounya ki ta vle tèt Chalè kòm mizaprim pou Chalè pa ta la ankò demwazèl la Chalè jwenn demwazèl la nan relasyon a toulède nèg sa yo. Chalè tape demwazèl la, men nan tape l sa ka rive, imaj demwazèl la pran rezo, tout moun ap bagay. Men Chalè li menm antanke yon nèg ki pot zam ilegal, Chalè pa tiye demwazèl la. Men kounye a tout moun sa yo k ap pale yo menm. M panse Valdo te siye Jinou. Se te nan lanmou sa te fèt. Nan peyi k pale espanyòl yo tankou Sendomeng, Pòtoriko, e Mesik, tout peyi sa yo toujou gen krim k ap fèt atravè bagay lanmou. M panse e pa premye fwa, kòmsi moun yo fè tankou kòmsi Ayiti ki dwe pi dwat, e Ayiti ki dwe pi ranje. Yo, bon tout moun konnen chalè a zam ilegal nan men l. Ok, moun sa yo menm k ap pale kounye a, dyaspora yo fistre, gen anpil dyaspora k fistre. Fò nèg yo bay bagay la jan l ye a. Lè nèg yo al Sendomeng a yon 100 dola ameriken, yo kouche fanm yo vle, yo pran pòz letènèl yo. Jodi a la nou menm tou n gen 100 dola ameriken nan geto a. Medam yo vin dèyè l nan geto a pito. Yo pa al pran ti lepè k ap bave sa yo. Kounye a yo fistre epi y ap fè bòz, y ap pale, di demwazèl mouri, bagay, e fanm k ap pran nèg a zam ilegal, se bagay. Valè moun ki pot zam nan peyi an. Valè moun ki pot zam tou nan mond lan. Yo, nenpòt moun ki gen zam ka tiye yon fanm. Pa konn ki polisye k leve yon bon maten li tiye yon fanm. Pa konn gon nèg ki rete Etazini, li tiye madanm li, li tiye pitit li, epi l pran avyon l vin nan peyi a la l vin kache. S on bagay peyi an pa konnen, on bagay moun yo pa konnen. Yo, okontrè mwen sèl sa m ta vle fè w konnen, avèk tout moun k ap tande emisyon an la, demwazèl la pa mouri, li pa gen anyen. Men m wont pou moun k ap pale yo. Èske y ap gen kè chalè genyen an pou ta kenbe yon fanm ki avèk èlmi l, avèk nenpòt de èlmi l, oke? Kote l ap mete papi cheri pou lòt nèg yo, l ap mete pou chalè e djaz la. Djaz la. Ok. Nèg la li menm li kenbe tout sa yo kòm prèv, li jwenn yo kòm agiman, li pa elimine demwazèl la, poutèt li tape l, epi imaj la pran lari, epi tout moun nèt ap konteste, tout moun ap lapide. Men konbyen moun nan moun sa yo k ap pale yo menm, k ap jwenn madanm yo ap kouche avèk on moun ki prè pou tiye yo? Epi yo menm y ap bay chans pandan yo gen zam ilegal nan men yo, pandan si yo tiye l, yo tiye l nèt. Si lapolis arete Chalè, y ap arete l pou sa l fè, e pa t ap pou lanmò demwazèl sa yo t ap arete l. Se te pou lanmò demwazèl la. Yo pa t ap fè anyen si demwazèl la ta mouri. Sa vle di Chalè pa tiye demwazèl la, se paske l gon kè imen. Men olye kounye a pou yo felisite sa yo pa bezwen konnen, yo foure kwòk dan yo san lave nan pawòl la, san chache enfo, san konn anyen, yo ap kritike, e kriminèl, nèg a zam, si e bagay, yo, m ap toujou di l e m ap redi l. Moun yo ipokrit, man. Moun yo ipokrit. Yo p ap ede peyi a sòti nan sa l ye a. Y ap ede peyi a plonje plis nan kawo. Ok demwazèl la pa mouri li la m kwè demwazèl la e kay papa l li ye m pa bezwen idantifye kote papa l rete ni kote l ye men m panse pou moun ki konn demwazèl la pou zanmi ki konnen l fò l gentan pale avè yo demwazèl la la l pa gen anyen pou moun k ap sal dan yo k ap pale k ap vomi k ap bezwen fè bòz gon pakèt nèg ki t ap fè live depi tann dat pa t janm gen moun ki moute nan live yo yo pran foto demwazèl la yo poste kòm ipokrit y ap kontinye sal imaj li. Epi kounye a yo fè tankou se pitye yo pran pou li, se pitye yo pran pou jèn medam nou yo.